pastè ayisyen ki pap jwe ditou. Pastè ayisyen sa, fò n di w, nou pa konn pa ki chemen l pase, pastè ayisyen sa ka fè pa wè anndan Repiblik Dominikèn. Lè n di pa wè, sa vle di gwo materyèl pou moun fè son. Gwo materyèl pou fè son, kwazad, aktivite espesyal, gwo bagay. Lè n di w sa, se pa jwèt ditou, ditou, ditou. Pral fè w viv kijan pastè sa t ap kominike avè n. Avan pou n pran ti tan pou n salye w, e jan n toujou fè sa, nou salye w, kèlkeswa kote w ye a, menm si w Ayiti, aletranje, kèlkeswa kote w ye a, nou koube nou byen ba pou n salye w, yon salitasyon trè espesyal. E nou di w anpil mèsi pou kouraj ou, pou jan w toujou pran ti tan ou sipòte nou ak travay sa, ou pataje videyo a. Ou pèmèt plis moun wè travay sa k ap fèt la. Ebyen jan n di w la, bat pou pa pèdi yon videyo, bat pou pa pèdi anyen sou kanal sa ki se Aprann Avè m nan, fò n di w byen nou genyen anpil, anpil, anpil bagay ke n ap fè w viv anndan Repiblik Dominikèn. Konsa bat pou pa rate yon videyo. Ou menm ki gen fanmi, zanmi, kèlkeswa kote ou gen fanmi an, si w gen fanmi Ayiti, ou gen fanmi Repiblik Dominikèn, ou gen fanmi Ozetazini, Chili, Brezil, kèlkeswa kote ou gen zanmi w, ebyen gade pran ti tan, fè l jwenn videyo sa. Fè videyo sa rive jwenn li. Ebyen se konsa travay sa ap mache plis. Epi avèk sipò w tou, nou ap avanse. Nou di w anpil mèsi pou sa. San pèdi tan, ann nou viv kijan sa te ye, kijan konvèsasyon nou te ye avèk pastè sa ki se pastè Samuel. Pa bliye n ap kite nimewo pastè sa nan fen videyo a, ou menm ki ta renmen kominike avèk li, ki ta bezwen e li prepare kèk pawè pou ou, l fè kèk pawè pou ou, nan dimansyon ou ta bezwen an, nan nivo ou ta bezwen an. Ebyen rete n ap kite nimewo l nan fen videyo sa, ou kab rele l pou kominike avèk li. Fò n di w pastè sa retwouve l nan vil pwovens sa osinon jan n te ka di nan minisipyo sa ki se toujou El Valle. Pa bliye nou tounen yon lòt fwa ankò, nou vin fè w viv yon lòt videyo kote nou genyen yon gwo lidè ki se yon pastè. Ebyen pastè sa li pa sèlman yon pastè, men fò n di w nou pral fè w viv kijan ke pastè sa antanke yon pèsonaj, ebyen ap fè yon travay ki sipè enpòtan. Nou pral fè w viv kijan pèsonaj sa li menm li fè pawè, ekip son, kèlkeswa sa w ta bezwen pou biznis ou. Nou pral fè w fè yon ti kominike avèk li, nou pral antre nan biznis la pou n fè w viv biznis la e kijan sa ye. Epi li kab pale w plis tou, li kab reponn kèk ti kesyon nan mikwo Reyalite República Dominicana. Ok, nou deja anndan biznis la la, ou kab wè pastè a. Se yon gwo lidè, se yon gwo lidè, nou bay anpil respè nan Repiblik Dominikèn nan, k ap fè yon gwo travay. Se yon gwo lidè, fò n di w byen, pou ti sa nou konnen, ki prèske gen anviwon 8 legliz anndan Repiblik Dominikèn. Sa vle di, 8 legliz ki an fonksyon, k ap travay, ki gen pastè ladan yo, eksetera. Men e pa plis sa ki mennen nou la, n ap fè w wè e pastè sa, non sèlman ki pastè, men ki degaje l, ki ap fè yon gwo travay, k ap fè ekip, pawè, eksetera. Pastè, kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. E ou menm, kòman w ye? Nou trè byen, gras a Dye. Nou kontan rejwenn avèk ou nan mikwo Reyalite Repiblik Dominikèn. Alò, vini nou la jodi a, nou vini e non sèlman pou n fè popilasyon an viv travay sa w ap fè a, e avan tou nou ta renmen w salye popilasyon an, ou salye mwen menm, men ou ta renmen w salye popilasyon an k ap gade w la. Mèsi. Bondye beni nou. Kòman nou ye? M kwè ke tout bagay trè byen pou nou. Pa bò isi, mwen trè byen gras a Dye. Mwen kontan wè bèl travay ki ap fèt nan Sendomeng. Mwen felisite gwoup moun sa yo ki deside fè yon bèl travay konsa pou moutre popilasyon ayisyen an kòman reyalite a ye nan Sendomeng. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Mwen swete ke si w ap viv, ou te fèt san Jezi, bat pou w pa mouri san Jezi. Bondye beni w. Amèn, amèn. Ok, kounya pastè, sa nou bezwen konnen, pawè sa yo wap fè la, èske se pawè yo pote ba ou ki gen pwoblèm, osinon èske reyèlman ou fè pawè a? Bon, m ap reponn nan tou de pati yo. Pa egzanp, w ap wè sa a, pawè sa a la w ap gade la a, se youn nan pawè ki te vin nan men mwen, mwen vin fè yon reparasyon ladan l. Men mwen menm mwen fè pawè ki plis avanse pase sa a. M fè pawè nan, ou kapab fè gwo evènman nan sèvis deyò, Si w gen, pa egzanp, yon gran kwazad ou bezwen fè pou gen bon son nòmal, mwen prepare pawè pou tout tip de sa yo. E mwen fè reparasyon tou, si pawè w pa rive nan wotè w bezwen, ou bezwen ogmante kapasite l, mwen kapab mete l nan wotè kapasite ke w ap bezwen nan. Si w bezwen tou nèf tou, m ap ba ou l tou nèf, tankou yon pawè ki soti nan pak la. Ok, sa vle di ou vle fè n konnen si gen yon moun ki gen yon aktivite osinon ki te deja gen pawè deja, e pawè a manke kapasite, gen posiblite pou w ogmante kapasite pawè sa a. Wi, gen posiblite pou m ogmante l. Kisa m bezwen fè ladan l? Pa egzanp, si nou kab gade bò isit la nan kamera a, bò isit, n ap wè pa egzanp, youn nan sa k kapab mennen kapasite ladan l se sa a. Si sa a pa ka ban m wotè m bezwen an, m oblije p ap kapab. Ebyen, kisa m fè? Mwen pral etire sa a, m ap etire pati sa yo, mwen pral ranplase yo pa lòt, anpi mwen pral mete pi bon vantilatè ladan yo pou kapab ba yo bon è kondisyone pou yo fonksyone nòmal. Apati de la kounye a, ou pral jwenn yon pawè k pral ba w doub o twa fwa kapasite de sa w te remèt mwen an. Ok, pastè. Men alò, lòt kesyon nou pou ou tou, e èske ou gen anpil tan osinon, kote ou jwenn a konesans sa? Èske ou gen kèk patwon osinon kèk zanmi, kèk lekòl ou t al etidye? Kote ou jwenn a konesans sa menm? Bon, m ap serye avè w. Pi gwo patwon ke m ka genyen se Bondye. Tout konesans ke mwen genyen, mwen jwenn li nan Bondye. Pa egzanp, mwen se fòmann, m pa aprann li nan men yon moun. Sa tou, mwen pa aprann li nan men yon moun. Sinon, mwen kapab te swiv yon moun pandan yon jou, mwen wè yon senp teknik kòman l ka fè yon bagay, Bondye mete rès yo nan mwen menm. Ki vle di, pa gen yon moun ki ka di li moutre m fè sa. Men Bondye li menm, li ouvri konesans mwen avèk nenpòt ti bagay senp ke m te wè, konsa mwen vin fabrike pwòp travay pa mwen. Yon lòt bagay mwen vle di tou, pou m soti yon ti kras nan kesyon an. Jan w wè nou fè sa nan Repiblik Dominiken an, mwen ta renmen fè l nan peyi m. E m konnen nenpòt lòt Ayisyen tou ta renmen fè l. Men, gouvènman nou pa ba nou. Yo p ap byen fonksyone. Se mizè, se traka. Peyi nou, se yon bon ti peyi, yon peyi ki dous li ye. Men, lè m al fè sa a Ayiti, m espere de bagay. Nimewo 1, swa yo kidnape m pou yo mande m 200 mil, 300 mil dola ke m pa ka menm gen 50 mil goud, yo pral mande m li an dola, m p ap viv nan peyi deyò. E lòt bagay la tou, kout maji ka tonbe m, yo ka leve m. Oblije kisa w fè? Ou fonksyone nan peyi moun. M ap pale nan ka pou lòt moun. Mwen m pa pè maji, m pa pè kidnapè. Paske kiyès mwen genyen? Mwen gen Bondye k ap pwoteje m, ki kapab siveye m nan kèk moman, nan kèlkeswa moman. Men pou yon lòt ki ta renmen al fè l Ayiti, l oblije pa ka fè l, kòz rezon sa yo ke m sot site la. Ok, pastè. Kòm ou touche pwen sa, lòt kesyon nou pou ou, e èske ou genyen anpil tan nan, anviwon konbyen ane konsa ou ka gen nan Repiblik Dominikèn? E lòt bagay ankò, gen sa k ap fè aktyalite la ki di ke Dominiken maltrete Ayisyen anpil, yo fè nou pase anpil mizè, kòmsi Ayisyen ki isi, konplètman se kòmsi yon Ayisyen ki antre nan yon pòt lanfè. Kòman ou pran sa? Èske se reyèlman sa y ap di a se vre? Bon, an premyè pozisyon pou m kòmanse reponn nan kesyon an, ou te mande m konbyen tan m gen isit. Mwen gen anviwon de 29 ane depi m ap fonksyone nan peyi a. E nan 29 ane mwen gen m ap fonksyone nan peyi a, m poko jwenn yon Dominiken maltrete m. Mwen santi m viv yon vi alèz, mwen santi m viv atan meyè ke nan peyi m, paske gen bagay mwen jwenn ke isit ofri m, peyi m gen dwa pa ofri m li. Men pou m di nan lòt pati, mwen m pa wè maltratman. Imigrasyon, bon, bò isit la, yo tande gen imigrasyon. Yon lè konsa yo ka pase. Men lè yo pase, yo pase paske ka gen yon grenn Ayisyen fè yon dezòd antre lòt ki kòz yo kapab vini. Menm majistra nan zòn nou pa renmen pou imigrasyon rantre bò isit la. Ki vle di maltrat kont Ayisyen an, si genyen, genyen yon lòt kote, paske m pa ka met men nan dife pou yo pou m di non pa genyen, men nan zòn pa m nan, dirèkteman m pa wè. Ok, sa vle di pandan tout tan sa w gen isi a, an gwo pou byen di w, Dominiken viv avè w, ou viv a Dominiken, nou pa gen pwoblèm. Mwen gen pi bèl amitye ak Dominiken ke Ayisyen menm toujou. M pa di nou m pa alèz avèk Ayisyen non, nou alèz, mwen renmen peyizan m nan, nou fonksyone byen san pwoblèm youn avèk lòt, men m vle fè w konprann, mwen fonksyone nan menm fason avèk Dominiken o pi lwen toujou, paske pa bliye m ap fonksyone nan yon sektè evanjelik. Mwen se Ayisyen nan zòn nan, men m mele m avèk legliz dominiken, paske pa gen legliz ayisyen nan zòn nan, esepte legliz ke mwen leve yo. Bon, gen youn ki apèn fèk mete vrèman, men mwen gen plis zanmi pastè dominiken, plis zanmi evanjelis dominiken, plis zanmi misyonè dominiken, ke nou fonksyone, ke nou kolabore tankou frè ak sè, kote ke yo pa di m se Ayisyen, ni mwen m pa di yo se pa. Ok, sa vin fè m santi ke, e an reyalite, sa y ap di ki genyen an, se vre l ka genyen l, Men se nan kèk zòn. Osinon, ann di l an gwo, se swadizan yon Ayisyen ki gen dwa vin isi, epi ki pa fè wòl li. Ki pa fè wòl li epi ki retwouve pwoblèm. Paske ou di m nan zòn sa la, menm majistra a, li pa twò apiye ke pou imigrasyon vin fè va e vyen nan zòn sa a. Egzakteman. Majistra a pa dakò nan sa. E nou kapab di, bon, plis pwoblèm mwen ka tande ke m pa janm wè, m pa janm wè nan prezans pa m, se nan zòn Cibao yo ka di yo di ke yo maltrete Ayisyen la, antre lòt. Bon, mwen lwen anpil a Cibao. E anpil fwa tou nou renmen globalize yon bagay pou yon lòt. Lè yon moun fè yon bagay, yo di tout rès la mal. E menm jan si yon Ayisyen ka fè yon bagay, pou Ayisyen sa fè Dominiken sa, tout moun bò kote l di tout Ayisyen mal. Men se pa tout Ayisyen, se youn. Ki vle di gen Dominiken mal, gen Ayisyen mal, gen Ameriken mal, gen tout nasyon. Nan tout nasyon w ap jwenn moun mal e moun bon. Mwen menm, pou mwen menm, Dominiken bon paske mwen fonksyone alèz avè yo san pwoblèm. Ok. Sa, lòt kesyon nou pou ou tou. Tankou biznis sa w ap fè a la, èske se yon biznis tankou lè w fè yon pawè, ok, ou fè yon pawè. Men lè w fin fè pawè sa, èske se yon bagay ou ka vann ki ka, kwè non, ki ka itil ou vre osinon ki ka pèmèt ou fonksyone, ou ka jwenn mwayen ladan l pou fonksyone vre? Men wi. Ki vle di mwen pa fè yon travay lokal. Lè m ap pale de lokal, m pa fè yon travay senpleman pou legliz mwen avèk pitit legliz mwen yo. Sinon sa a se yon biznis menm ke li ye. Ki vle di la mwen travay yo, e nan fason ke m travay yo a, m travay yo mwen genyen pou vann, sa m travay pou vann, pa egzanp, ti piti sa a anba a, sa pou vann. N ap wè, menm si nou wè l piti, li se yon pawè 600 wat reyèl ke li ye. Pawè 600 wat reyèl sa a, m genyen l si yon legliz bezwen, m kapab vann ou, l ap ba w bon fonksyon, l ap ba w fonksyon ke yon pawè 2000 wa pwofesyonèl yo te kapab ba ou, y ap ba w menm son an egzakteman nan menm kapasite. Ki vle di mwen fè pawè ni pou vann, ni pou m itilize mwen menm pèsonèl lakay mwen. Si w al nan legliz mwen, ou ta gad legliz la, tout pawè k ap fonksyone ladan l, se mwen ki fè yo. Vle di, pou evènman avanse. Sa vle di, asanble kote w ap dirije a, pawè k ap fonksyone nan legliz la, se tout se pawè ke ou fè. Anviwon konbyen pawè ki nan legliz la? Legliz la aktyèlman la, li genyen 2 pawè lòt bò a. Plis youn mwen genyen, mwen fè pou li 2 rezèv ke mwen poko mete l ladan. Sa vle di an tou legliz la gen 3 pawè, an n ka di. Egzakteman. 3 pawè k ap fonksyone, tou le 3 se pastè a ki fè l. Alò, youn nan bagay m ta renmen fè, m pwomèt nou ke m ap fè tout sa k depan de mwen pou m fè nou viv swa yon moman dadorasyon osinon yon moman lwanj anndan asanble kote pastè sa a ap dirije, pou n wè kijan pawè yo, ekip son yo ap sone, se pa bagay jwèt. Alò mwen menm m viv yo deja, fò m di nou sa, m viv yo deja. Se paske m viv yo deja, m wè travay la bay la, ki fè m fè tout efò m fè nou viv travay sa. Alò pastè, lòt kesyon nou ta renmen poze w, tankou e apa de e travay sa w fè, pa egzanp bagay sa yo, se vre n konnen yon pastè l gen pwòp travay li deja, fò m di sa paske anpil e moun toujou konsidere pastè yo lè yon moun di yon, lè yon moun rive yon kote l di mwen se pastè, ebyen yn fwa ke l di se pastè, yo souvan mande l, yo retounen poze l kesyon ankò, kote l ap travay? Alò fò n di sa byen, lè yon moun di l se pastè l deja gen yon djòb deja. Sa vle di nou pa t bezwen mande l kote l ap travay ankò. Men kòm dabitid pastè, sa vle di, kesyon nou pou ou, sa vle di se sèlman pati sa. Sa k fè n poze kesyon sa, se paske n wè ou gen gwo machin endistriyèl ou la, eksetera, e machin senp la, machin sa yo rele yo casero en espagnol. Ebyen, sa vle di endistriyèl la tou, m panse se menm jan l ye nan lang pa nou an, endistriyèl. Alò, m ta renmen, se rezon sa k fè m pouse w, ki pouse m poze w kesyon sa, èske w gen yon lòt travay ou fè apa de fè pawè, repare pawè? Bon, si m ta esplike w mezi travay mwen fè, bon, m kwè m ta pran tout rès tan pou m esplike w travay mwen konn fè e travay mwen fè. Men jan nou sot tande a, mwen pa senpleman fè fonksyon sa a, mwen fè fonksyon kouti a tou, ou ka bezwen yon bèl jip, ou ka bezwen fè ke w achte yon pantalon oubyen fè yon bèl preparasyon ladan l paske l twò gwo pou ou oubyen ou vle mete l nan estil ke w renmen, ou kapab pote l vini, n ap toujou ba w menm sèvis la. Apa de sa, m fè anpil lòt bagay toujou, pa egzanp, mwen se yon pwofesè ki bay klas tewoloji e mwen fè anpil lòt bagay avanse ke m pa pran tan la pou m esplike yo paske l ap pran twòp tan nan men m. Ok. Men m fè anpil lòt travay. Ok. Sa vle di, pawè, kouti. Alò, pastè, fòk di w lòt kesyon nou pou ou. Etan done ke nou konnen, pou sa nou konnen de ou, nou konnen w gen anviwon de 8 legliz nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di, kisa ou fè kòm preparasyon pou pwoteje kantite moun sa yo, pa egzanp pou sipòte yo, eksetera, tou sa? Bon, mwen fè anpil bagay. Pa egzanp, m ap pran youn ladan yo, ki se yon asirans ke nou genyen nan zòn nan, ke mwen menm espesyalman ap dirije, ki te leve avèk ide de anpil lòt zanmi ke nou te fòme tèt nou ansanm pou nou leve l. Asirans sa a, nou ofri Ayisyen an tout bagay. E pa senpleman Ayisyen nan legliz mwen. Sinon, n ap pale de Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Vle di, nou gen yon asirans ke ou gen posibilite pou patisipe ladan l. Nou reponn avèk yon operasyon ke ou kapab fè 100%. Nou reponn ak tout sa ki gen pou wè avèk sante ou 100%. E ou mouri, n ap fè antèman w totalman gratis, san ke fanmi w p ap gen anyen pou depanse nan domèn ki gen pou wè nan antèman an. E apa de sa, si w ta yon gason, ou ladan l, madanm ou ladan l, apre w ta vin mouri, madanm sa a, apre nou fin fè antèman an, nou ofri madanm sa a yon pwovizyon de 4 a 5 mwa ki pou pran swen madanm sa a nan tan, si l ap chache yon travay, si se yon lòt mennaj l ap chèche pou l gentan genyen l. E nou ofri tou ladan l, pa egzanp, yon moun ou antre ladan l depi jèn, anpi ou vin grandi ladan l, ou vin granmoun ladan l, apati de tout lòt tan ou te pase w ap peye l la, kounye a ou vin pa kapab, n ap vin pran swen w, n ap achte medikaman pou ou, n ap ba w manje, n ap piye w, e apre lè w mouri, n ap antere w kòmsadwa. Ki vle di sa, nou vin fonksyonèl nan yon sistèm de pansyon anndan asirans. Sa vle di pwogram sa se pwogram ou menm espesyal ou fonde? Mwen menm espesyal mwen fonde l ansanm avèk lòt fanmi ki fè pati gwoup la, se a gen yon komite k ap jere l. Sa vle di mwen menm avèk pati komite a, se nou menm ki fonde li ansanm. Yon ide ki bon konsa pa janm ka fèt pa yon sèl moun. Ok, alò lòt kesyon nou pou ou pastè, etandone ke ou gen yon pwogram konsa ki sipè bon, lè n ap swiv, an reyalite se youn nan bagay ke Ayisyen nesesite anndan Repiblik Dominikèn nan. Alò kounye a, èske pwogram sa a, èske Dominiken p ap ba w pwoblèm avè l? Osinon tou, èske Leta peyi a rekonèt pwogram sa a ke w ap fè a, malgre nou konnen w se yon minis anndan peyi a? Wi, trè byen. M pa fè anyen ilegal. Sinon, aktivite sa a mwen fè a, anvan menm mwen te fè l, mwen te gentan gen 2 zan deja depi m t ap fè reyinyon avèk moun ki majistra kounye a. Osiyà nan zòn nan la a, majistra a konnen sa m ap mennen, depite a konnen, senatè a konnen. E apa de sa, m ap travay pou m kapab al antre nan sistèm nan gouvènasyon pou m al legalize l, pou m fè yon seri de demach ki genyen, pou m mete l pou lemond antye konnen ke gen yon asirans k ap fonksyone nan Repiblik Dominiken ki dirije pa Ayisyen. Si bèl pwogram. Alò, m apresye sa anpil paske nou souvan jwenn, fò m di w mwen souvan jwenn plizyè aktivite anndan Repiblik Dominikèn. Men malerezman, aktivite yo pa peze. Lè n di yo pa peze a, yo prèske pa gen enpòtans paske yo pa gen yon dwa, nan sans yo pa gen yon dwa, yo pa gen, an gwo yo pa legal. E sa k fè n te pouse, e sa k te plis pouse nou poze kesyon sa a avèk ou pastè. Alò pastè, pou n fini byen, fò n di w, etandone ke nou gen yon peyi ki nan yon moman vrèman, an n ka di degrade pou moman, Si w ta gen yon mesaj w ap voye bay lidè, m pa di yo lidè, moun ki nan tèt peyi Dayiti yo, ansanm avèk lajenès yo, kisa l t ap ye? Bon, anvan menm mwen voye mesay la, m ap eseye fè nou konprann moun k ap pale avè nou la se pastè Samuel Jean Pierre. Mwen ta renmen fè tout lidè nan peyi Dayiti yo konnen, depi nan sektè evanjelik la, jis rive nan pati politik yo, pou yo kreye yon fason pou yo mete tèt yo ansanm pou yo jere pwoblèm sitirasyon peyi a. Paske sèl fason ke sitirasyon sa a kapab rezoud, se lè politisyen mete tèt yo ansanm avèk politisyen yo chache yon konsansis, e menm fason an tou se lè legliz avèk legliz chache yon kolaborasyon ansanm nan lapriyè, e konsa Bondye li menm li pral mete men nan dosye a, anpi politisyen yo menm yo pral konprann yo. M ta konseye politisyen yo, Lè moman an rive, ou fè yon bon ti bagay deja depi w nan politik la, e ou gen mezi byen w te bezwen, bay peyi a yon ti chans pou peyi a avanse. Bay popilasyon an yon ti chans pou yo kapab grandi. Konsa, yon lè, n ap sispann di ke Ayisyen soti Ayiti pou yo vin pase mizè nan Repiblik Dominikèn. Ok, sa vle di ou pote mesaj sa pou mesye tande byen, nou menm ki se dirijan Ayiti, pèp la ede m fè mesaj sa rive. Malgre m konnen dirijan peyi Dayiti yo, yo gen zòrèy se vre men yo pa genyen pou yo tande pèsòn. Men ede m fè l rive, petèt, nou pa janm konnen sa ka rive lè mesaj la rantre nan zòrèy yo, nan moman yo te sou bon san yo, yo pwofite kite l pase. Mèsi anpil, pastè. Alò, nou byen kontan e mesaj sa yo ke ou voye bay lajenès ayisyen e ak tout reskonsab legliz, lidè, eksetera, politik nan peyi Dayiti. Alò, nou te kontan avèk ou, pastè, e n panse nan yon pwochèn fwa, n ap gen posiblite nan legliz la, eksetera, n ap gen posiblite pou n pale plis e pou n pèmèt pèp la viv travay sa yo w ap fè a, kijan yo fonksyone, kijan pawè w yo sone, kijan son an ye, kijan tout bagay oke, ou ka fè n tande yon bon mizik pou n wè kijan bagay yo ap mache. Alò nou te kontan avèk ou, pa bliye se Pastè Samuel, yon gwo lidè anndan Repiblik Dominikèn, jan n te di w li deja. Pa bliye tou sipòte nou nan travay sa, pa bliye yon travay konsa nou pa ka fè l epi pou lemond antye pa viv li. Kèlkeswa kote w ye nan peyi a, kèlkeswa kote w ye nan mond la, depi w tonbe sou videyo sa, pataje l, epi pa bliye kite yon kòmantè anba videyo sa, si w gen yon bagay ou ta vle di, epi ou kab di l. N ap mete sou videyo sa w ap gade la, n ap mete nimewo pastè a, e nou pral mande l sa, n ap mete nimewo l nan finisman videyo sa, yon fason pou w ka jwenn nimewo sa, si toutfwa w ta vle kominike a pastè Samuel, ou menm ki gen legliz, ki gen yon aktivite sosyal, ki gen otèl, kèlkeswa sa w genyen an, ou ta bezwen son, ou ta bezwen bon jan pawè pou w fè aktivite yo, ebyen nou konnen byen nou kab rejwenn pastè Samuel, epi se pa pawè fake, paske m di nou m viv sa l fè deja, se pa bagay fake, se bagay k ap ba w bon son, lè l di w 1000 wa, se 1000 wa vre, lè l di w 2000, se 2000, se pa bagay ki gen fake ladan l, se pa bagay ki gen, dayè se yon sèvitè de Dye k ap fè travay la, si l di w sa, se sa. Alò, m swete ke nou konprann sa e sipòte travay sa yon fason pou nou kab kontinye e fè travay la rive pi devan. Mèsi anpil a chak moun ki te pran ti tan gade videyo a. A la pwochèn!